Jodi a se 7 jiyè e sa fè 5 lane depi prezidan Jovenel te asasine. Antanke jèn e k ap fè politik anndan peyi a, kisa sa di pou ou? Ebyen, 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2026, se 5 an. 5 an depi ke nou reyalize peyi a, li pa sispann efondre. E sitiyasyon an chak jou, li agrave. Sa ki vle di pou mwen ke lanmò prezidan an se yon mank a ganye pou peyi a. Sa pwouve ke prezidan Jovenel Moïse, malgre fay ke l te ka genyen nan administrasyon l lan, men se yon moun travay li a, li te ase konsiderab. E m panse sosyete a, li pran akt de jès sa a e gen responsabilite ke yo dwe enkonbe avèk moun ki merite sa. Donk mwen se nou dwe fè yon devwa de memwa pou ke sosyete sa a, jan de evènman sa yo pa repwodui ankò. Jodi a, bagay yo vin pi terib, gen plis posiblite pou ke gen de moun ki chèf nan peyi a, yo menm yo asasine, ensekirite, ou menm k ap fè politik anndan peyi a, ki kote ou wè sa pwale? Èske ou santi gen yon volonte pou sa chanje tou? Bon, jiska prezan, lè w ap gade aktè politik yo nan pi wo nivo, gen yon kantite ladan yo ki pa montre veleyite pou ke yo chanje sa. E li tèlman vrè, w ap wè ke menm nan dekrè elektoral la, w ap wè gen anpil baliz yo mete pou gen de moun ki bloke. Ebyen, m panse ke sitiyasyon an, pa rapò avèk jan l prezante a, nou nan yon obligasyon moral pou ke nou eseye redrese bar la. Paske rive fonksyone nan yon sosyete kote ke prezidan an li asasine depi 5 an, pa janm gen pyès swit jidisyè palpab, klè pou di men kiyès ki kondane e pou ki rezon l kondane e men kiyès ki kòm konplis, m panse sa a li vrèman tris nan yon sosyete tankou sosyete ayisyèn nan ki gen yon sòt de pratik ki repete konsa toutolon de istwa li. Jodi a nou òganize mès nan memwa ansyen prezidan an pou ke nou mande jistis pou li. Èske nou wè gen volonte bò kote otorite yo pou l jwenn jistis? Bon, n ap salye kèk ti efò nou wè ki fèt nan dènye jou yo, ki ta ka montre yon volonte bò kote kèk nan otorite yo. Men m panse ke travay la plis pwofon ke sa. Li mande plis serenite, du labeur, paske li pa t janm fasil, ebyen, pou pote chanjman nan kèlkeswa domèn li. E nan domèn politik la ankò plis. Donk, volonte politik la, m poko santi l, menm si m wè gen kèk moun ki kòmanse aji pou montre ke yo gen volonte pou chanje dòn yo pa rapò avèk jistis prezidan Jovenel Moïse la. Men, li sèten ke prezidan la ap jwenn jistis, e ke li se apre 1 an, 2 zan, 10 an, mwen m espere ke m se yonn nan aktè ki pral patisipe, ebyen, nan fè soufle van chanjman sa a ki pral fè ke jistis, ebyen, nou jwenn li pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi.